Bonjou, bonswa, medam e mesye, se avèk yon plezi mwen antre lakay nou e pou ke nou vin e kontinye fè travay ke nou te konn abitye fè sou rezo a, e pote enfòmasyon, chèche enfòmasyon kèlkeswa kote ke li ye, e pou nou pote l pou ou. E tout zanmi oditè nou yo, e mwen salye nou, E moman tou mwen pwofite mande nou eskiz pa rapò avèk e tan ke m te fè e mwen pa t pote, mwen pa t gen disponibilite pou m te pote videyo e sou rezo a pou nou. E mwen wè li nesesè jodi an e ki se 5 janvye 2025 e nou di Bondye mèsi pou gras ke l fè nou e li fè nou wè jou sa e nou wè li nesesè pou ke nou vin mande fanatik nou yo eskiz pa rapò avèk tan ke nou te fè nou pat poste e fanatik fidèl nou yo ki toujou ap swiv nou, ki toujou ap gade videyo nou yo, ki toujou ap pataje videyo nou yo e nou wè li nou wè l nesesè e pou ke nou vin mande w eskiz. Mwen panse ke nou retounen e pou n vin kontinye e pote enfòmasyon pou ou. E kèlkeswa kote enfòmasyon an ye, e nou fè w pwomès sa a, e kote ke e nou pral chèche enfòmasyon an pou n pote l pou ou e pou n pase yon bòn ane 2025 e avèk tout bon, malgre nou konnen e bagay yo se pa bon y ap twò bon pase sa, men nou fè w pwomès e n ap rete fidèl ansanm avèk ou e chak jou e n ap vini avèk videyo pou ou pou n vin di w men kisa ki domine aktyalite a e men kòman sitiyasyon li menm l ap revolye, men kisa k ap pase nan mond lan, men kòman sa ye e nou fè w pwomès sa. E n ap envite w e kontinye travay ke w te konn abitye fè pou nou an e pataje videyo a e kite yon kòmantè e chak fwa ke e ou wè nou di yon bagay ki pa fè w plèzi ou dimwens nou fè yon erè e nou pa gen pwoblèm paske nou menm nou trè laj, nou trè ouvri e pou ke nou aksepte e tout kòmantè ke w fè. E tout kritik ke ou kapab pote, kite yon kòmantè, ekri l nan anba videyo a, e nou menm lòske nou moute, e nou toujou revize, e tout kòmantè ke ou fè yo, e tout sa ke nou dwe korije, nou dwe korije, e tout sa ke e nou kapab pote yon rektifikasyon, e n ap fè l pou ou. E nou fè w pwomès, e se sa ke nou te vin di w jodi an, nou p ap rete twòp, Mwen panse ke semèn k ap vini an, e nou pral kòmanse e demare videyo nou yo kòmsadwa. Se te yon plezi. Orevwa. Tchao.